Bonjou tout moun, se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a pou n prezante n yon nouvèl sòti Etandar pou ane 2024 la. Yon ane deja ki anonse lakoulè. Mwen di ki anonse lakoulè, se paske yon ane ki deja anonse anpil bèl bagay, sitou lè n konsidere ekip mizik ki soti deja premye albòm li, yon trè bèl albòm ke n gen pou n pale sou sa. E Wendyy tou ki fenk soti yon mizik e ki tou anonse albòm li pou 21, n ap tann paske lè w di Wendyy nan mizik ayisyèn nan, li vle di sa l vle di a. Jan nou tout konnen l, Etandar se yon seri de podcast ki la pou demokratize kilti la. E lè n pale de demokratize kilti la, sa vle di kilti ke nou toujou trete de kilti savant lan pou l rann li bokou plis aksesib a tout moun. Se sa ki rele démocratisation de la culture. Men tou se yon seri de podcast oubyen se yon seri de diskisyon, de dyalòg, de deba avèk pwofesyonèl tankou amatè yo k ap evolye nan mond art la à la manière de Horad Saül Baker. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè pèplèks, men se yon sijè tou ki trè enpòtan, à savoir la liberté artistique. Nan videyo sa, m ap envite n gade ansanm avè n, èske yon atis reyèlman lib? Kesyon n ap poze se ke èske yon atis li reyèlman lib? Menm jan m sot di li talè a, se ke la question de la liberté artistique li alafwa konplèks e li kapab entèprete de diferant manyè. Sa vle di li kapab entèprete de diferan pwendvi selon kontèks la e selon pèspektiv la tou. Premye libète n ap eseye gade nan kad yon libète artistik, nou kapab di se yon libète de kreyasyon. Otreman di, la liberté créative. Èske yon atis lib o pwendvi de la kreyasyon? Efektivman, anpil moun panse ke nan pwendvi sa, yon atis li antyèman lib. Sa vle di yon atis lib pou l kreye pwòp stil li e pou l chwazi pwòp medyòm li tou. Sa vle di ou pa ka mande yon atis ki stil li sipoze adopte. Ou pa ka mande yon atis ki fason tou li oblije kreye. Sou menm pwendvi sa, gen anpil moun ki arive kritike yon atis ki trè koni nan sa n rele HMI la, si n ka toujou pale de HMI, ki se Arly Larivière. Gen anpil moun ki panse Arly Larivière l ap defòme sa n rele lang fransèz la. Sa se youn nan pi gwo, lang kreyòl la, eskize. Se youn nan pi gwo kritik ke yo toujou fè Arly Larivière. Sa vle di se yon nèg k ap denigre lang kreyòl la. Nan sans ke lè Arly Larivière ap ekri, ou dimwens lè Arly Larivière ap chante, ou pa ka konnen si l ap chante ni an kreyòl, ou pa ka konnen si l ap chante ni an fransè, ou pa ka konnen si l ap chante ni an anglè. Moun ki defann lide sa a, yo konsevwa atis la kòm etan yon defansè de la lang. E moun sa yo toutafè lejitim pou yo pote kritik sa a. Sepandan, gen lòt moun k ap pale nan yon lòt pwendvi ki di non, Arly Larivière rete yon atis, sa vle di Arly Larivière lib pou l pwodui sa l vle. E nan pwendvi sa, ou pa ka kontrenn yon atis pou l adopte yon stil. Sa vle di atis la adopte pwòp stil li, menm jan m sot di talè a, atis la chwazi pwòp medyòm li. Se menm jan an, nan dènye mizik Wendyy soti la, gen yon fraz ki fè anpil pale anpil anndan grenn mizik sa, ki di, ni toi, ni moi, savon. Ni toi, ni moi, savon. E nou tout konnen ke lè w mete ni e ni nan yon fraz, li fè dirèkteman apèl a la négation. Sa vle di ke sans fraz la ta sipoze ni toi, ni moi ne savons. Si n ta kab respekte les règles de la grammaire française, la, kòm Wendy itilize nan mizik la, nou ta ka mande èske se yon libète atistik ki ale odela de sa, jiska mentnan, nou pa konnen. Sa vle di keseswa moun ki ka kritike sou kesyon fraz la ou pa, yo tout lejitim. Men atis la rete an swa kòm yon endividi ki toutafè lib pou chwazi pwòp stil li, pou chwazi pwòp ekspresyon li. Lòt libète ke n ap pale se yon libète ke n te kapab trete de yon libète dekspresyon. Nan sa ki a wè a libète dekspresyon, se yon aki de la demokrasi. Sa vle di ke demokrasi avèk lalwa pèmèt ke tout endividi, ikonpri atis la, ou toutafè lib pa rapò a sa w ap di. Sa vle di yon atis li ka chwazi pran pozisyon. Pa egzanp, si gen yon deriv ki ap fèt nan yon sosyete, atis la ka denonse deriv la, si toutfwa w ap viv nan yon sosyete demokratik. Sa vle di, talè a m sot pale de yon kesyon de kontèks. Sa vle di yon atis k ap denonse lè deriv nan sosyete, pa egzanp nan sosyete ayisyèn nan, k ap denonse les dérives de Ariel Henry, demokrasi ap pèmèt ou fè sa. Men nan sosyete kote ke pa gen demokrasi, se diktati, sa ka rive ke yon atis pa gen tout libète sa. Sa vle di libète a deja se yon bagay ki toutafè kondisyone. Il mache selon kontèks istorik e sosyal. Lè m di kontèks istorik e sosyal, sa vle di ke avan de sela, swa dans les années 70 jiska 86, yon atis pa t ka oze a kritike rejim divalyeris la. Kritike rejim divalyeris la, se di kisa? Sa vle di se tann lanmò, oudimwens tann prizon. Sa a, libète dekspresyon pa rapò a des acquis démocratiques, yon moun ka, anfèt, di sa l panse, di sa l vle, men avèk yon limit. Fò n toujou mete men an ki ekstrèmeman enpòtan nan kad videyo sa. Lè n di men avèk yon limit, sa vle di ke yon atis, lalwa pa ba w dwa sa tou pou w ap fè de mizik oubyen pou w ap fè de zèv ki ensite a la vyolans. Keseswa lalwa fransèz, keseswa lalwa ayisyèn. Ann pran pa egzanp ke yon atis kote ki k ap chante, k ap pale de boule, brize, lanmò, etsetera. E pou n ka kore agiman nou an, gen yon stil mizik ki fenk vini, a di ki fè pati de kilti hip hop la ki rele drill. Kisa n konstate anndan mizik sa a, se ke majorite atis yo, yo chante sa ki rele vyolans lan. Se kòmsi se yon stil de mizik ki ap fè sa n ta kab rele yon apoloji de la vyolans. Èske atis la lib pou l fè sa? Repons lan se kategorikman non. Èske Leta ka kontrenn tout atis k ap fè apoloji de la vyolans? N ap di wi. Men nan ka Dayiti a sèlman, on grenn kote yo kontrenn moun k ap fè apoloji de la vyolans sèlman nan domèn politik la. Nou p ap rive la. Sa rele libète dekspresyon. Se pou n ka mande ke, se pou n ka di ke yon atis pa totalman lib. Youn nan sijè brilan, otreman di, youn nan sijè ki ta fè aktyalite pou ane, kòmansman ane 2024 la, se Kestyon, Èske atis la lib pou l mete sa l vle? Sa pa sèlman antre nan chwa atis la, kòm atis la se yon endividi, sa pral depan de ki valè atis la genyen. Èske atis la enteryorize des valeurs occidentales? Lè m di enteryorize des valeurs occidentales, nou konnen a loksidan yo di men tèl fason yon moun dwe abiye, desan ou desant. Se sa. Sa vle di si w pa abiye konsa se kòmsi ou pa desan. An di nan kad ke yon atis, yo envite nan yon gala. Lè n di gala, nan chèm oksidantal la, sa vle di se de gentlemen avèk de ladies ki trè byen abiye pou vin nan yon aktivite. Èske atis la ka vini jan l ye, jan l vle nan aktivite a? La, n ap di ankò sa depan. Sa depan de atis la e sa depan de moun ki ap òganize aktivite a. Kisa m vle di pa la? Yon aktivite de gala k ap òganize swa pa yon sosyete kèlkonk ki chwazi tèl atis pou vin pèfòme, si toutfwa oparavan oubyen preyalableman nou pa t deja defini yon dress code pou di atis la men kòman tout moun ap abiye, men kòman nou vle ou menm tou pou w abiye, lè sa a, atis la ka vini jan l vle. Sepandan, si te gen yon dress code ki preyalableman defini pou di atis la dwe defini konsa e ki defini klèman nan kontra, lè sa si atis la pa respekte l, sa s on lòt bagay. Sa, la, m ap pale selon de atis la e selon de règleman ki te deja reyini. Se le ka de Zafèm ki te fè anpil pale anpil nan semèn ki sot pase yo, kote ke Zafèm t al nan yon gala Kanada, e gen anpil moun ki te kritike Reginald Cangé pou fason li t abiye. Èske moun ki kritike abiman Reginald Cangé yo lejitim? Wi, yo toutafè lejitim, paske moun nan ki vini nan gala a, li achte bèl rad li, omwen l ap tann atis la tou yon lòt fason. Èske Reginald Cangé tou li lejitim pou l abiye jan l vle? N ap di wi, sa depan de chwa atis la. Lòt bagay m envite nou wè nan kesyon libète a, il y a ce qu'on appelle les contraintes, à la fois les contraintes sociales, les contraintes juridiques et les contraintes institutionnelles. N ap pale de contraintes sociales dabò. Yon atis, jan anpil moun ta ka panse, yon atis p ap viv nan yon inivè pou kont pa l. Sètadi yon atis ap viv nan yon sosyete. Sètadi nan yon sosyete ki gen yon ansanm de nòm. Yon sosyete ki gen yon ansanm de chèn sosyal. Sa vle di ke atis la, se pa pa rapò a libète endividyèl li, oubyen pa rapò a libète atistik li pou l di ke bon, jodi a m anvi mache toutouni pou m mache toutouni. Non. Sètadi gen de bagay nan tout sosyete ki ap rete toutafè amoral. Mwen menm pèsonèlman, m nan pwendvi durkheimien ki konprann ke il y a pas de société sans morale. Sa, m klè sou sa. Sa di, kesyon kontrent sosyal la pèmèt ke efektivman ou pa ka pale de libète atistik la a 100 pou 100. Gen yon lòt kontrent, mis à part de kontrent sosyal ki son kontrent ke n ta kapab rele kontrent enstitisyonèl. Efektivman, atis la an swa te ka ba tèt li yon direktiv pou di men kòman l vle kreye, men tèlman men kòman kreyasyon l lan ta dwe ye, men sepandan li kontrenn pa rapò a enstitisyon l ap travay nan li a. Si enstitisyon l ap travay nan li a gen yon filozofi, li dwe respekte filozofi a. Sa vle di, filozofi enstitisyon an pa vle tèl wout, enben, atis la pa ka fè tèl wout. Sensèman, si w ta demisyone nan enstitisyon kote w ye a, ann ta di si sa yon enstitisyon de finansman. Sa di kesyon libète a, li gen limit li tou. Li alafwa gen de kontrent sosyal, li gen de kontrent enstitisyonèl, e gen de kontrent ekonomik tou. Yon atis k ap pwodui pou yon sosyete kèlkonk, li dwe toujou ale sou fòma, oudimwen sou filozofi sosyete a. Menm jan an, nou ka pran pou egzanp nan dosye ekonomik lan, nou pral wè ke sa fè lontan de sela, mesye k ap pwodui konpa yo, y ale nan kesyon de fasilite. Sa vle di ke depi w gen yon kibòd, ou ka jwe, moun nan ka gouye. Sa vle di ke la ou gentan pwodui. Men sa vle di yo pwodui ke pou yon tip de sosyete tèlkonk. Paske sosyete ayisyèn nan, sa fè lontan ke yo konprann konpa se sèlman solo a epi gouyad la. Yo pa fè, yo pa teni kont de tèks yo, yo gen anpil lòt bagay yo pa teni kont. Sa vle di ke nou nan yon sosyete de fasilite, ebyen atis la pwodui pou tip de sosyete a. Lè sa, ou pa ka di anyen. Nan sans sa, kesyon libète atistik la, jan m sot di talè a, se yon kesyon ki trè konplèks, se yon kesyon ki kontwovèse, se yon kesyon ki kapab entèprete de diferant manyè e selon de kontèks ou de pèspektiv diferant. Antouka, m te kontan pou m avè n. Se te yon plezi. N ap ban n randevou pou yon lòt videyo konsa ankò. E dè kamera n te gen avè n, Rachel.